Men èske la, ofèt, mesye Tardieu, se pwoblèm yon sèl lang nan nou gen oubyen se jere n pa jere de lang nan? Kesyon bilengwis sa n pa rive jere k fè nou gen pwoblèm sa. Ou wè, e koute byen. M pa t janm di w se, alò nan liv la, sa w pa konnen pi gran pase w, se m ta envite moun achte liv la, se 318 paj kote gen anpil dokiman e kote m ap montre mwen menm se konvèti ofiyamezi m ap konvèti. Se bagay ki pa t nan tèt mwen. Dayè lè m te timoun piti, yo te aprann mwen se fransè a k ap fè m moun, se fransè a. Alòske, si w wè, m chwazi di nan sa la a, gen yon twòkèt. Twòkèt la k ap pote panyen an. Panyen an, se tout kilti nou. Men twòkèt la, se lang nan. Lang lan, se twòkèt k ap pòte tout chay la. Donk, e m pa t pare pou sa. Donk, se yon chanjman. Men, m poze w kesyon, poukisa n bezwen de lang ofisyèl? Peyi k bezwen de oubyen twa lang ofisyèl, se peyi kote gen yon pòsyon nan popilasyon an ki pa pale lòt lang lan. Men nou menm, tout Ayisyen pale kreyòl. Tout Ayisyen konprann kreyòl. Pou ki rezon pou n gen de lang? Sa se yon bagay ki lojik, se premye lojik la baz. Dezyèm bagay la, se ke li lè, li tan, fòk nou jwenn yon solisyon pou yo sispann gagannen lang kreyòl la. Sa w rele gagannen an? Alò, sa trè byen, e m pran mo gagannen an, se pa mwen menm ki bay li, se nan Vwayaje, nan mwa kreyòl nan dènyè a, se yon pwofesè. Lè m ap di yo meprize kreyòl la, lè m ap di yo choute sou kreyòl la, yo pa resevwa moun nan sèvis Leta. Misye di, m ap mande w, mesye Tardieu, m ap mande w, m pa renmen mo w di a, paske se gagannen y ap gagannen kreyòl la. Sa di ke yo pa kite kreyòl la eksprime l. Yo pa kite nou, dayè timoun yo, dayè se yon bagay ki grav. Paske timoun yo gen dwa libelibè pale kreyòl. Si y ap fè yon klas franse, yo pale franse. Si y ap fè yon klas espanyòl, yo pale espanyòl. Si y ap fè yon klas angle, yo pale angle. Men nan lakou rekreyasyon an, tout lekòl te dwe aksepte reziyen yo, paske nou siyen yon konvansyon dwa timoun. Nou siyen, Ayiti siyen yon konvansyon, e lè konvansyon sa a fin siyen, asanble, senatè a depite reyini, yo vote l, sa vle di li vin yon lwa. Lwa, timoun yo gen dwa libelibè eksprime yo nan lang natif natal yo a.